Pèp ayisyen, bonswa. Kòman nou ye? Tout moun konnen non m se Gonel Latus. Anpil fanatik yo rele m Baby Love, pwodiktè pèp la. E gen sa ki rele m Billy. Paske m se youn nan atis e reyalizatè nan sinema ayisyen an. Sa k fè fanatik yo rele m pwodiktè pèp la, paske m angaje tèt mwen pou m fè sinema kreyòl, pou m fè w konprann kisa ki lang pa w, kisa ki kilti pa w. Bon, jodi a, m angaje tèt mwen ankò pou m vin bay repons avèk minista ki sou sòl pa nou an, egal sou beton Desalin nan. Frè m, sè m yo, èske nou gade YouTube, Facebook, pou nou wè jan minista ap detwi frè nou avèk sè nou ann Ayiti? Apre minista te pot kolera lakay nou, detwi frè nou ak sè nou avèk kolera, nou pa janm jwenn jistis de maladi kolera sa nan men minista. Apre minista fin vyole pitit gason nou ak pitit fi nou, manje kabrit nou, fè nou anpil mechanste lakay pa nou, jodi a frè m, minista wè sa pa ase. Paske nou genlè pa yon pèp. Minista pran zam ni, l ap tire a otè dòm sou frè nou avèk sè nou. Kijan pou m ta santi m pou m ta antan m ap gade jan minista ap detwi nasyon m, jan minista ap detwi peyi m, jan minista ap fini avèk pèp mwen, pou m pa ta pale? Wi, fò m pale. Fò m pale, fò m ka di minista, jodi a, sou sòl sa w ye a, li pa pou ou. Li se yon sòl Jan Jak Desalin, Kapwa Lamò, Tousen Louvèti, avèk anpil lòt ewo ankò, te goumen pou yo te ban nou drapo ble wouj sa, ki di l'union fait la force. Avèk slogan, yo te fè batay sa, ki te di grenadye alaso, sa ki mouri zafè a yo. Jodi a, minista, ou vin sou sòl mwen, lakay pa m, w ap detwi pèp mwen. Ou panse pèp ayisyen an pa gen moun k ap defann li? Ou panse pèp ayisyen pa gen moun k ap pale pou li? Ou panse pèp ayisyen pa gen moun ki ka revandike pou li? Minista, ou nan manti. Minista, ou fèt fè fot, ou fèt fè erè. Lè pèp sa divize, li fèb. Lè pèp sa fè yon sèl, li fò. M mande Ayisyen toupatou k ap tande m jodi a, k ap gade m jodi a, pou nou fè yon leve kanpe, pou nou di aba minista, pou nou di okipasyon minista sa, fò l fini, li lè li tan pou minista kite sòl nasyonal la. Li lè li tan pou minista kite peyi Dayiti. Paske minista detwi twòp fanmi nou. Li ban nou maladi. Li ti, kounye a l ap tire a otè dòm. Pa bliye, minista, nou te goumen avèk lame ki te pi fò nan mond la, kote nou pa t gen zam. A vle di, lè pèp ayisyen fè yon sèl, li se lame ki pi fò. Pa bliye, minista, nou vin goumen isi ka blan meriken. Nan Savana, nou te pi byen bat, nou te de blan byen goumen. Nou se pèp ki konn goumen. M konnen pawòl sa yo m ap di la jodi a ka detwi vi m, ka detwi vi fanmi m. Paske minista ap tiye moun toupatou nan peyi Dayiti. Si Jan Jak Desalin te bay vi l pou nasyon an, se mwen menm Godnel Latus. Wi, fò m bay vi m pou nasyon an, paske li lè li tan pou minista sispann tiye frè nou avèk sè nou nan peyi sa. N ap mande moun Miami, moun New York, li lè li tan pou nou leve kanpe, pou n al manifeste nan Washington, pou n al manifeste nan Miami, nan New York, nan Kanada, Lafrans e nan tout lòt peyi yo, pou nou di aba minista. Nou pa vle minista nan sòl Desalin nan. Nou pa vle minista nan peyi sa ankò. Minista tiye pèp Lafòsèt. Minista tiye moun Gonayiv. Minista tiye moun Site Solèy, moun Bèlè, moun Solino, moun Lasalin, moun Kafou. Minustah tiye, antre nan vil pwovens nou yo. Li detwi nou. Frè m, sè m, zansèt yo pa t goumen pou sa. Yo pa t goumen sou sòl sa pou nou te gen Minustah. Apre 210 an, pèp ayisyen fin goumen avèk pi gwo lame, li pran endepandans li. N ap mande prezidan Martelly, èske se li menm ki peye Minustah pou tire sou pèp sa a wotè dòm? M ap mande minis ki di l demisyone a, kote l gen 3 chèk l ap touche antan l demisyone a? M ap mande minis Laurent Lamothe, èske Galil sa yo te voye achte a, èske se pou lame w t ap fòme a, oswa pou kò gang ou te genyen an, oswa se pou Minustah tire sou pèp Desalin nan? Frè m, sè m yo, an nou mache nan linyon fè lafòs. Moun anwo, moun anba, pitit Desalin, pitit Petyon, an nou fè yon sèl pou nou defann nasyon sa. Paske si nou pa fè l, peyi ap fini. Minustah ap fini avèk pèp la. Jodi a, se mas popilè a, se Lasalin, se Site Solèy, se Raboto, se Gonayiv, se vil pwovens yo. Demen, li ka tire sou moun Petyonvil, li ka tire sou moun Peguivil, li ka tire sou moun Montay Nwa, li ka tire sou moun Laboul, li ka tire sou tout peyi a. Nou pa pran okipasyon Minustah sa. N ap di Ameriken avèk tout lòt gran nasyon yo, nou pa pran okipasyon Minustah. Lè pitit Petyon ak pitit Desalin, moun anwo avèk moun anba, konnen yo se Ayisyen. Anblèm nan se on sèl nou fèb, ansanm nou fò, linyon fè lafòs. Nou pral met Minustah deyò, nou pral met Minustah deyò, nou pral met Minustah deyò. Moun Miami, moun New York, moun Kanada, moun tout kote, an nou met Minustah deyò, an nou met Minustah deyò. On revolisyon n ap fè ansanm pou nou met Minustah deyò. Lavalas, Konvèjans, nou pral met Minustah deyò, nou pral met Minustah deyò. Fòk nou met Minustah deyò nan peyi sa. Minustah fè twòp. Non m se Gronel Latus, aka Baby Love, pwodiktè pèp la. Aba Minustah! Viv Ayiti!